Non pa m se Francky Jeudi. Wi. M te jwenn yon arestasyon nan Pò Marigo samdi ki te 15 fevriye, kote te gen yon bakòp ki te gen IMO, CIMO e SDPJ ladan l avèk polis administratif. Yo di ke yo gen lòd pou yo arete m. M te mande kote manda, yo pa t prezante m manda. Epi byen rapid, yo minote mwen ansanm avèk frè a, yo mete nou dèyè yon machin. Epi, toudenkou, kontak ap fèt. Gen yon kòmandan SDPJ ki vini, l pran foto m ansanm avèk frè a. Li voye l bay yon moun, m pa konn bay kiyès ke l te voye l. Epi touswit, li di nou n ap desann. Lè l desann ansanm avèk nou devan komisarya a, li te desann l al pale avèk premye sitwayen komin nan. Aprè ke l fin pale avè l, epi premye sitwayen komin nan te di l yon bagay, li te desann l al chèche yon jij depè, epi l t ale fouye lakay mwen. Aprè l sot fouye lakay mwen, li pa jwenn anyen, sakaje, li pa jwenn anyen. Epi l t al fouye lakay frè a. E li pa jwenn anyen kay frè a tou. Epi li te pran, yo te pran direksyon Jakmèl ansanm avèk nou pou n t al reponn kesyon nan SDPJ. Bon, lè n te rive, yo te fè yon entwo. Apre sa, yo te fè voye nou nan gadavi. Konbyen jou n pase nan prizon? E m te fè samdi, dimanch, lendi nan gadavi. Epi madi, yo vin ale pakè ansanm avèk nou. Yo ta pral poze, lè n te rive pakè a, yo ta pral poze n kesyon, bagay ke n pa menm konnen. E relasyon nou avèk nèg a zam, ke n te pale avèk yon moun, nou te di l pou l t al pran yon moun pou nou, yon kote ki rele Ans Kannòt, ke n t ap peye l 75 mil goud, bagay ke n pa menm konnen. E se de pawòl ki pa t kenbe. Epi touswit, komisè a te pran desizyon, li te fè, li te voye nou nan depo, ki madi ki te 19 fevriye, li te voye nou nan depo. Li te tou pran dosye a, li te voye l kabinè denstriksyon. Ok. Bon, jodi a nou jwenn liberasyon nou, e n ap di Bondye mèsi. N ap di Bondye mèsi paske yo pa t voye nou kote pou nou te tounen. Lè yon nèg pran w li met dosye gang sou do w, jan ke peyi sa ye la, yon nèg met dosye gang sou do w, sèke l fini avèk karyè jenès ou. E sa ke m ap di pou moun ki t ap pibliye foto yo, m pa konnen non. Men m ap mande nou fè yon sispann. Lè yo arete yon jèn, pito nou tann kondanasyon jèn sa avan nou sal imaj li. Jounen jodi a nou pibliye foto mwen menm avèk Johnson kòm gang, san ke lajistis potko menm deside. Men jounen jodi a, jodi a m kwè ki se 8 avril, 8 avril ke mwen menm avèk Johnson, nou jwenn liberasyon nou, e se pa peye n peye, se lajistis ki deside atravè dosye ke yo te met sou do nou, ke lajistis mennen ankèt, yo jwenn rezilta ankèt yo, epi yo wè mesye yo pa sipoze ret nan prizon, ke mesye yo rejwenn fanmi yo. Ok. Jan frè a sot di w li la, e konsa l ye, e nou te ka di plis, men koz nou konn kòman peyi a ye, kòman bagay yo ye, e je moun yo ba yo, e moun Marigo konprann tou, e pou evite twòp traka, pou nou pa tounen kote nou te ye a, paske lè yon nèg ou se leta, ou se chèf e ou k ap deside, ou arete moun ou vle, jan w vle, ou fè sa w vle, nou p ap di plis ke sa, sa sèlman n vle moun yo konnen, ke sa yo te repwoche nou an, nou pa youn nan sa yo. Se sa sèlman m ap di. Ok. Mesaj yo anpil men n ap pran l brèf. Kote te gen yon ekip e depi 2 mwa k ap monte desann, men sa k pa ka monte desann a distans yo fè kontak yo. Kote m ap remèsye papa mwen, ki se Vanso Jeudi, gason kanson ki pa t dekouraje malgre tout bagay l ap tande nan zòrèy li. Bagay sa yo te ba l plis fòs. M ap remèsye Linda, m ap remèsye Fabyèn, m ap remèsye madam Kwachi, m ap remèsye Pa Titi, m ap remèsye minis Limon Toussaint. Bon. Komisè di gouvèneman an tou, li te vin konprann bagay yo. M ap remèsye komisè di gouvèneman, malgre m pa konn non l konplè. Men m remèsye l tou paske tout moun te konprann bagay la. Yo te konprann bagay la. Yo te konprann bagay la, sa vle di, Sa yo te vle met sou do nou an, tout moun te konprann li. E, an gwo, moun m pa site yo, m pa vle, m ap evite jalouzi paske m pa ka sonje tout moun. Men, m di nou mèsi. Paske malgre tout sa n te tande, nou pa t dekouraje. Nou pa t dekouraje, nou te kontinye al wè ti mesye yo, nou te kontinye pote manje pou ti mesye yo, nou te kontinye al nan pakè a, nou te kontinye pase jounen tou nan mitan avoka yo. M ap remèsye mèt lagè, m ap remèsye avoka yo. Gen avoka m pa vle site pou de rezon, men m remèsye yo ke lajistis peyi a mèt kontinye met konfyans nan pakè Jakmèl. Nou ka fè l konfyans. Nou ka fè pakè a konfyans. Dakò. E, an gwo, pa gen plis m ap di.